Gen moun ki renmen w jiskaske yo wè ou kòmanse tounen moun ou te toujou reve ye a. Pafwa, ou pase anpil tan ap mande tèt ou, Kisa mwen fè moun sa yo konsa? Paske ou pa janm trayi yo, ou pa janm swete yo mal, ou toujou la pou yo, ou toujou vle wè tout moun avanse ansanm. Men yon jou, ou deside pran lavi w oserye, ou kòmanse travay sou tèt ou an silans, ou kòmanse reflechi diferan, ou kòmanse fè sakrifis, ou kòmanse pran disiplin oserye, ou kòmanse wè valè w, e se la bagay yo chanje. Moun ki te konn ankouraje w yo kòmanse frèt avè w. Moun ki te toujou bò kote w yo kòmanse pran distans. Gen moun ki kòmanse fè w santi tankou w chanje twòp, tankou evolisyon w ap deranje yo. E w rete ap mande tèt ou, poukisa? Paske verite a fè mal. Gen moun ki te renmen doulè w, men yo pa t pare pou yo sipòte evolisyon w. Yo te renmen vèsyon ou ki te toujou anba a, vèsyon ou ki te toujou bezwen yo a, vèsyon ou ki pa t gen twòp konfyans nan tèt li a. Men depi w kòmanse leve, depi w kòmanse kwè nan rèv ou, depi w kòmanse grandi devan je yo, yo kòmanse santi pwòp feblès pa yo ap parèt. E sa konn fè kèk moun pran distans san yo pa janm di w sa ki vrèman nan kè yo. Men tanpri, pa kite sa kraze w. Paske pafwa Bondye ap retire moun nan lavi w, pa paske ou move moun, men paske kote w prale a, se pa tout moun ki te vle wè w rive la. Kontinye evolye, kontinye travay sou tèt ou, menm si sa fè w pèdi moun, paske gen kèk separasyon nan lavi a ki pa yon pèt, se preparasyon pou pwochen nivo w la. E si ou menm tou, ou deja santi doulè sa, si w deja wè moun chanje avè w sèlman paske w deside evolye, kite yon kòmantè, kite yon kè, e pataje videyo sa ak yon moun ki bezwen tande pawòl sa jodi a. Paske pafwa, moun ki pi blese yo, se yo menm ki ap souri pi fò devan mond lan. Chanpyon, nouvo nivo, evolye. 2 zè, prèske 3 zè di maten, mesaj sa vini pou m ba ou l, pou m pataje l ansanm avèk nou. Pran sa an valè.